la menm. Pou pwa kongo vèt la li menm, ou mete dlo a sou dife, ou mete l bouyi. Lè l fin bouyi, pou l kuit tankou pwa nwa. Apre sa, w desann. Lè w fin desann li, ou mete diri a nan dife a, paske l gentan twò kuit. Lè w fin met diri a nan dife, lè w santi w pral toufe diri a, ou met pwa kongo a ladan l. Ou byen bwase l pou l ka gaye nan diri a, apre sa w toufe l. Epi lè w sispèk yon 15 minit apre, ou desann. Sa ba w yon diri kole ak pwa kongo. Hi guys, sak pase sa kap fèt? Jodi an mwen tounen back avèk yon nouvo video pou nou. Video jodi an se yon vlog. So jodi an mwen pral ale nan lekòl mwen epi mwen pral al montre nou kòman lekòl an Ayiti ye. Deja men kijan mwen abiye. Ok, sa se mwen menm avèk inifòm filo m, ok. Men valiz mwen, men bwat mwen. Ok, paske nou menm, nou pa gen kantin. Nou pa gen kantin, ok, so nou jis gen bar kote nou achte bagay a manje. So m ap pral montre nou tout bagay sa yo. M espere ke videyo an pa fè nwa, ok, paske mwen deyò la, ok, mwen deyò. Donk, m pral al montre nou kijan anndan lekòl mwen ye. So m t anvi fè intro an pou nou montre nou ke mwen lakay mwen. Ok, so m fèk ap soti andedan lakay mwen. So, n ap rewè talè lè mwen fin rive. Ok guys, bye. Ok, donk la, je suis en salle de classe avec ma coco, ma coco, make sou moun. Nou ti fanm lèd, Neissa Godard. Estache pi bèl, sèf la pi bèl, sèf la pi bèl. Y ap manje pate yo pa ban mwen. Paid up la fèk. Nou nan rekreyasyon kounya pou, nou nan rekreyasyon kounya pou Habla español la fini. Kounya n ap pale kreyòl. Kounya n ap manje. Gad Coralie pran bwat mwen pou li. Coralie pran bwat mwen, wè se pou li li ye. Mwen m pa pot manje. Mpa ka manje paske m met vyann kochon ladan. Kesyon m gen pou ou pa sou resèt yo non. E kiyès ki pou te fè manje sa yo menm? Non, men bagay sa yo tèlman fasil. Ou pa bezwen yon moun montre w fè yo non. Wè sa. Paske wè ou ka depi ou gen l'art de fè manje, ou gen talan de fè manje an. Depi ou gen talan nan san w. Depi ou gen l'art la. Ou gen l'art wi. Ou pa bezwen yon moun montre w fè l. Depi yon moun annik, depi ou wè moun nan fè manje a sèlman ou pral fè l. Ok. Apre sa, m te konn soup joumou. Soup joumou bagay ki fasil. Tout fanm. Ah, ou fè m ri Neissa. Tout fanm ka fè soup joumou. Ou koupe joumou an ti moso, ti moso, ti moso, ou mete l bouyi. Pandan l ap bouyi, ou tou met vyann nan. Ou annik asezone vyann nan, ou tou mete l ladan. Ou met fèy, ti fèy yo ladan. Makaroni an, ou tou mete l. Apre sa, ou kouvri l. Bouyi l bouyi, ou pile tout ansanm. Oh! M bouyi tout ansanm. M bay tou senp. M wè sa. Nan 21èm syèk sa, si yon moun pa konn fè manje, moun nan nan erè. Hey! Wi, nan erè. Mèsi. Mwen m gen la pou fè manje a. Men mwen menm, M santi sa. Lè w manje anpil nan Wè lè m fè manje tèlman gou, m pa kwè se jwenn moun ki manje ladan. M pa konn poukisa. Yo pa janm di m poukisa, men sèlman yo pa manje. Wi, sa pral lè a. Ti kòkòt mesye. Se yon ti moun frape m. Pierre-Louis maten, Pierre-Louis gate photoshoot. Yon gwo koleksyon ou pral fè a videyo sa yo? Pral al mete sou YouTube. Manti, videyo manje m yo. Videyo. Tout videyo yo nèt. Manti, pa fè sa. On videyo m ap fè. Lè m fin prepare videyo m, w ap wè. Si w pa renmen l, m p ap poste l. Si w renmen l tou, m ap poste l. Menm si w pa renmen l, sa va m ap poste l kanmenm. Li manke tonbe! Avèk ti pati yo manje la menm yo mete l la bagay la. Wi. Oh oh! Achte sa. Nou sot achte. Koukou a li fin manje aprè l fin manje bòl manje m nan, li al achte popcorn pou l fè desè. Fè desè prefere Coralie. Pa vre Koko? Se desè prefere Koko. Ma coco coco. Coco coco. Lè w vin lekòl epi premye kou se espanyòl li ye w ap konprann. Li fò grangou. Kou espanyòl li fè m grangou. Fò grangou. Paske se wi. Non, m ap ranje dan m anvan. Ding dong, ding dong. Nou ka manje ti tenten. Talè, depi jis sou la. Depi lè l kòmanse la videyo a pou jis rive machin nan lè mwen pa fè l ankò. Epi nan YouTube mwen. Poukisa? Vin pase yon jounen avè m nan lekòl mwen. Album de final. Album de. Sa w t anvi di menm nan w di. Men ok, sa. Sa w t anvi di? Sa li lage l atè a. Li lage l. Li gwo wi, sa l lage. Sa l lage atè a gwo wi. Ki mirak Doti pran a de lwen. Doti konsa konn pran nan afè moun. Pou kòm. Kat moun, kat men k ap foure nan sachè. Ou gen anpil chans Erika pa la, l t ap fè w 5 men. Wi. M gen lòt zanmi m ki pa la. Nou fè l twa dwèt lè wè men. Men m pa di w Doti ponyen l ponyen l pa konn pran a de dwèt. Tout moun ap pran konsa. Ok. An zuzu. An pretèks e pa pou ou li ye, pou yon lòt moun li ye, ou pa gen dwa foure. Destiny. Foure tout moun nan bagay tifi a. Mwen gen yon ki comment videyo sa sou YouTube wi. Klere m pou klere. Se antanke jèn fi, m pa konprann nou menm. Ou pa gen esans ditou. C'est mon sifwayèl de la classe. C'est mon sifwa de la classe. Ok, bonjou tout moun. Nou gen avèk nou la kèlke elèv ki soti nan klas nan filo a anlè a. Depi yo pa gen chemiz blanch, yo pa filo. Ah ah! Yo soti nan rezo an, yo gen yon bagay. Coralie ap ekri sou tablo. L ap kopye nòt sou tablo pou pwofesè enfòmatik lan. M pral kopye nòt tou. N ap wè talè. Sèm nan pa menm si prèske fini. La nou nan dezyèm rotasyon. Ap manje pate. Doti gentan fini. Mwen fèk kòmanse. Li pral ba m non pa la. Men Neissa lòt bò a. Neissa te refize chita nan klas li wi, ti soun. Ok, donc je vous dis à très très bientôt dans une autre vidéo. J'espère qu'elle vous a plu, m espere ke nou te tande n tou. So, la lekòl relache, li gentan, ann gade lè an pou nou. Li 2 zè 46, so n ta dwe relache a 3 zè, kòm pwofesè an fin wè sa l te dwe avè nou jodi an. So, li relache nou pi bonè. Ok, donk, m espere ke videyo a fè nou plezi. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, like videyo an, epi share li tou. Ok, pa bliye pataje link videyo an pou ka gen plis moun ki abòne ansanm avèk mwen. Mèsi anpil. So la, mwen pral montre nou kòman lekòl mwen an fèt, but mwen gen elèv toujou ladan li, men m ap montre nou kòman li fèt. Bye bye Coco. Bye bye. À la prochaine.